Bonjou Rachel, kòman ou ye? Depi Rachel sòti, li pa ta fèt pou fache konsa. Manman, si te konn sa k fè m fache a menm. Li pa esplike m ankò. M pa konn non, m pa janm mete m nan aktivite legliz la. Han? Pou tèt sa w fache a Rachel? Ou m genlè menm vle kite legliz la pou sa. Enben poukisa w pa mete m nan okenn pwogram legliz la? Paske m pa fanmi yo. Rachel, si w te konnen sa moun ki sou pwogram sa y ap andire, gen ki menm kouri kite legliz la deja pou sa. Epi Rachel, ou bezwen plas toujou? Poukisa se yo menm ki fè tout bagay sa yo? Paske m pa fanmi yo. Ebyen petèt, ki fè w wè yo fè l konsa? Paske yo pa fè nou konfyans. Bon, si nou di legliz se yon fanmi, m anndan yon legliz yo pa fè m konfyans, kiyès moun ki pral fè m konfyans, Johanne? Yo ka panse yo pou nan peche. Non, Johanne, mwen se yon sèvant Bondye. Yo pa konnen, yo konnen m byen m pa nan peche. Pwoblèm ki gen, yo pa gen fòmasyon pou yo fòme moun anndan legliz la, paske depi yon moun vini, yo mande w kisa w te konn fè. Si w pa t konn fè anyen legliz la, w echwe, paske legliz pa gen fòmasyon pou yo fòme moun anndan legliz. Rachel, se pa sèlman lè w monte tèt chè a non w ap mikwo nan bouch ou, se pa sèl li menm non, si yo pa mete w sou tèt chè a, ou fò chèche yon lòt bagay pou fè, ou wè bale legliz la, bale legliz la, tout se travay Bondye ye, ou pran yon twal, ou siye tèt chè a, ou siye vantilatè yo k anlè a, tout bagay, tout se travay pou Bondye, ou pa bezwen se sou tèt chè a pou a mikwo pou panse se yon travay Bondye w ap fè. Men Johanne, nan travay Bondye, menm si se yon ti pay w ap leve l mande fò w gen fòmasyon, li mande pou konn bib ou, li mande pou konn yon seri de bagay, paske w ap kontre avèk tout kalite moun deyò a ki gen fòmasyon. Sa w pral ba yo? Maestro Dave, Maestro Dave. Bon, ale yo. Maestro Dave. Maestro Dave, m gen pwoblèm, Maestro Dave, m gen pwoblèm, Maestro Dave. Ki wè ou gen pwoblèm? Tout tan Valerio gen pwoblèm? Wi, Maestro Dave, Maestro Dave. Enben gason e Valerio, sa w gen konsa Valerio? Gason ye. Maestro Dave, depi yè swa papa m ap tranche, Maestro Dave. Maestro Dave, depi yè swa papa m tranche la m soufri, Maestro Dave. Vin deyò tanpri Maestro Dave. M konnen nèg andeyò ye Maestro Dave. Vin deyò pou m yon ti fèy malbouyi pou m ba li, pou m ba li pou tande li pou Maestro Dave. Tanpri Maestro Dave. Alò papa l gen tranche depi yè swa, papa l pa ka kouche lè fè. Gason konn fè pitit? Oh Maestro Dave, si gason konn fè pitit? Enben, towo bèf konn fè pitit? Ou achte yon towo bèf pou m gade pou m ba w boutèy lèt chak maten. Oh, pa gen gason konn fè pitit. Frè Smith, sa fè lontan depi m t ap chache yon fi ki kretyèn. E sa t ap fè m renmen w plis, paske m jwenn li tout bon vre. Ou pa t menm di m mèsi pou sa non. Cheri, si m ta pou m ta remèsye w, Smith, fò m ta pase tout rès vi m pou m ap di w mèsi. Se vre cheri, tout bon? Wi, tout bon. Èske ou pa twonpe m sèlman? La gon bèl view. Wi, waw. Lè m ap imajine m depi tout sa w fè mwen, mwen renmen m tout bon vre. M ap fè tout efò m pa ta twonpe w. Rosemith, se sa m t ap chèche a. Se sa k fè m te chwazi w. M ap di l la a tout kè m wi. A tout kè? Ebyen, bon mwen si kè w bat pou mwen vre. Pou kè m pa ta pou kè w ta bat pou mwen sèlman m gen. Ah, se sa m ta di tou. Se yon bèl ti machin w achte pou mwen, tout sa. Cheri, pa enkyete w. Sa se yon ti bote. Pi gwo bagay la, l ap vini l dèyè. Papa, ou antre, pa pi mal non. Wi, m dwe santi w bezwen m. Ebyen, m gen 2 minit. Ki kote fè mwen? M gen 2 minit. M ap kite w. Rosiny pou jan m wè w ap bouyi nan legliz la, m wè w nan tout aktivite yo, m ta swete ou ta ret konsa. E m wè pastè a byen apresye w tou. Se sa k fè m met konfyans nan ou. M ta swete w Rosemith, pou w pa ta fè m wont. Men lè m pa kontan, se lè m wè m marye m pa gen ke m kontan. Ou konnen moun. gen lè ap pale moun mal, m ap fè yon jan pou toujou mete tèt anlè, pou w pa wont. Men m pa ka mete tèt anlè ankò. Sèlman ou tout fanm machann nèg isit. Dady, lè m di w anlè a m ap pale w de fanm machann fyète w. Mezanmi! Eskize, eskize. Ki kote w pral la? Kote yon zanmi m la, la dèyè a. Men ale Rosemith, pa rete anpil non Rosemith. Wi, m ap vini anpil. Ok, m ap tann ou. Dakò? Ok, bye. Na wè pita.